bay Ariel sa soti pou pran tèt mwen wi. Demwazèl! Demwazèl! Padon, silvouplè. Wi, wi, ou menm, ou menm. Ou mèt vini, menm si ou pa konnen, ou mèt vini. Vini. Sa k pase? Vin jwenn mwen. Ou toujou ap fè rebèl. Ah, vini. Ou pa konn sa m ap di w. Bonswa. Oh. Kòman ou ye? Anfòm. Ay. Santi m beni jodi a, wi. Espesyal la. Chak fwa mwen rele w, ou pa janm vin jwenn mwen. M toujou rele w, ou pa janm vin. Jodi a la, ou resi, cheri, m pa gen tan. Pran desizyon. M pa gen tan a pèdi, ou konprann? Oh, se byen, se byen. Waw. M sonje, m pa vle kenbe w twòp paske m wè se li achte w pral achte. M sonje, m te mande w nimewo telefòn ou de fwa. Jodi a pral fè twa fwa depi m mande w li. M panse ke ou kapab fè m plezi jodi a, fè m plezi. Ban m nimewo telefòn ou, petèt sa ka rive nou n ap pale plis. Se pa bagay m renmen fè bay moun nimewo telefòn. Oh, men kòm pou la premyè fwa, m pa konn egzije moun konsa men paske m gade w m wè ou trè bèl, trè joli. M ta renmen pataje plis ide avè w. Men ou toujou bèl, toujou fre. Ou toujou pou kont ou tou. Ya, dèfwa m pou kont mwen, men m pa pou kont mwen tout tan. Ah, please, please, silteplè, fè m kado nimewo a. Konsa nou ka pale plis, ou pa janm konnen. Ou sou katye a, m sou katye a, ou gen dwa gen pwoblèm epi se mwen ki ede w, ou pa janm konnen. Men ok. W ap ban mwen? Oh, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, m ap ba ou li. Ou mèt mete pa w la mwen epi. Mete pa w la mwen, m ap mete. Men, sa se foto Ariel Henry ki sou ekran telefòn ou, kòm e prezidan ou mete l sou ekran w kanmenm. Foto Ariel Henry, sa Ariel Henry genyen. E nèg mwen, e li k ap jere m, e li ki voye m isit la menm. Kòmsi se madan chèf gang ou ye? Apa w frekan w ye, kòman madan chèf gang nan? Men se pa frekan, èske se madan chèf, men non, men telefòn nan. Oh, demwazèl. Ariel wi. Wi la pa wè kiyès, Ariel. Mwen wè, mwen wè, mwen wè l se. Ariel wi. Oh, men se chèf gang Ayiti. Se chèf gang. Mari m pa chèf gang cheri. Mari w pa chèf gang? Ah, ban m di w, ban m di w. Waw, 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 tande, tande, tande byen. M sorry anpil. M sorry anpil dèske m te toujou pèdi tan ap rele w pou m mande nimewo telefòn ou. Si m te janm panse se vye imaj sa m ta pral wè sou ekran telefòn ou, m pa t ap janm ap plede pèsiste konsa. An ou nan fil de moun sa yo tou, ou nan fil de moun k ap kraze Ayiti yo tou. An, sa vle di, se fòm de moun sa w frekante? An, ou pa ta ka gon moun tankou m paske se yon nèg serye m ye. Sa se chèf gang Ayiti w ap montre m la wi. Ariel Henry. Ban m di w yon bagay. E nan stil de moun sa yo m ye, si m pa t nan stil de moun sa yo kote w t ap jwenn mwen? E stil de moun sa yo ki gen lajan wi. Ou pa t konn sa? Yo gen lajan men ou enkli nan moun k ap kraze peyi a tou, w ap manje kòb peyi a tou. Men ou pa gen konsyans monchè paske an afè ak moun sa yo kòm se vòlò ye. Se vòlò ye antouka, antouka m regrèt anpil dèske m te konn gad kòman manzè sanwont mesye, gad kòman manzè chèf mesye. Ou konn si pa t nan peyi etranje w te la m t ap fout yon pataswèl bidon atè. An nan moun sa yo tou, moun sal sa yo, moun k ap kraze Ayiti, moun sal sa yo. Si w te konnen m te madan chèf gang ou pa t ap janm oze w pou w ap derespekte m. Pase madanm ou Non men kote w ye la l pa ka fè m anyen la. Kote w ye la li pa ka fè m anyen, m pa Ayiti. Li pa blag non. Oh! An se madan chèf gang. M ba w lege tande. Eskize m dèske m te rele w frè m. Mèsi. Gad kòman manzè sanwont mesye oh, je manzè sèch wi menn. E lajan m, e lajan m ap defann, sa w ap di m nan pa anyen. Lajan w ap defann. E ou genlè pa, e moun sa yo wi ki gen lajan nan men yo. Lajan ti pèp la. Ou konnen si se Ayiti la m t ap kase figi w. Gade wè la, menm la, lajan, pwòp lajan manman w ap goumen pou l peye taks yo, e nan mouda m li peye yo. Ah, ou sanwont anpil. Ou sanwont anpil. Depi w ka di bagay sa, ou sanwont anpil. Gad kòman manzè sanwont mesye. Ou pa konnen lajan peyi a. Dayè, Ariel pa bezwen fè anyen pou nou. Dayè, Tout valè prezidan k pase, chak prezidan k pase nou voye yo ale. Nou di yo pa bon. E pou Ariel koke nan, e pou Ariel tounen yon zo pwason pou koke nan gòj nou. E nou pa konn chwazi. Nou menm nou pa konn chwazi, nou menm sa fè nou te chwazi Ariel kòm prezidan, nou pa konn chwazi. Mwen menm sa k fè m chwazi Ariel kòm nonm mwen paske m konn chwazi. Paske se li k ap ban m lajan. Oh oh. Madan Ariel mwen ye. Sa Ariel genyen? Oh oh. Bon nèg la ap ban m kòb. E fout bon pou yo. Yo genlè panse yo ka fristre m. Mwen moun pa ka fristre m. Paske lè yo pran yon bon prezidan met sou pouvwa, yo fout rele anmwe dèyè l. Yo fè touye l, yo di l pa bon. Kounye a Ariel vini. Si se Ariel k ap ban m lajan, m ap pran l. E pa paske m konn Ariel bon vre non. Antouka sa Ariel ap mennen Ayiti. M pa wè anyen ki serye Ariel. Yo te di Jovenel Moïse pa bon, sa pi mal. Men e lajan m ap defann cheri. Yon moun, oh oh, ala tenten. M panse yon bagay serye l ap di m, oh Ariel, Ariel, Ariel kisa? Si m pa t Ariel, m t ap ka kite peyi a. Mesye, tradisyon an fin ale vre wi mesye pou jèn timoun sa se madan gang. Ooh gad. Mesye, chak jou m wè tifi ap pase la, gade gade figi grimas la pa lòt bò a mesye. Chak jou m wè grimas la ap pase la m ap pede pèdi tan mande l nimewo telefòn li, poutan se madan Ariel Henry li ye, chèf gang Ayiti. Mesye, tradisyon fin ale vre pou granmoun sa, pou l al avèk vye timoun sa mesye. Mwen se te ka pitit pitit vòlè a wi. Aah, gaspiye lajan peyi a nan bouda jèn fanm mesye. Jèn timoun sa. Bon, sa vye granmoun sa ka fè pou jèn timoun sa. Kounye a jan m wè li la, sa ka gouye. Jan m wè granmoun sa la, li ka kraze jèn fanm sa. Eeyy! Moun sa mache byen gra, chak bò bouda l menm 10 chen alman pa ka manje l. Epi pou vye granmoun sa. Woy! Kèt! Monchè, y ap gaspiye lajan peyi a nan bouda jèn fanm. Ya degaje yo. Lè yo vle fè yon nouvèl Ayiti, m a retounen.